Kòman m pou gen? Sa menm n ap di m maledve a. M pa di w kouri van ba m ap chanje kòb la pou m voye kòb la ba. Men fè rapid non, oh oh. Gad figi tifi an, antouka tann mwen la. Fè rapid wi. Fè rapid. Sa k genyen w ap di l fè rapid la? Kòb ou k nan men l? Men m gen sa, oh oh, las kòb ban mwen an. Ou rete la w ap gra mwen menm m ap ba w lajan epitou w ap rele. Mwen fè w pa manje? Antoulèka, m ap vini sè m. Si w vle. Fè rapid wi. Sispann di m fè rapid, e pa kòb ou k nan men m. Yo di w depi w pa genyen yo rele w chen, ou pa reponn konnen non w pa konnen. Non paske w ap ban mwen an. Ou nève deja la. Rapid wi. Sa genyen? Gad mache lòt la gade. An ye la. Gad mache l tankou moun li tankou moun bwa kase nan janm li gad mache l anba a. Li la. Pye sere tou ap pran pòz ti fidèl li. E mwen k pi cho, e mwen k pi cho, e mwen k pi cho. M rayi lè l ap fè pou pran pòz rizèz li a. M ka bat li figi l. Bonswa demwazèl. Adje oh. Bon, adje. Kounya la jan peyi sa ye la, pou se chwa sa Bondye voye menm ki pou vin di m salut demwazèl. Kounya la si lòt la pa t vin fè m chita bò lari a, men jan de fenomèn sa ou pa t ap janm ka kanpe pou w ap di m bonswa. Bon wi e. Bon wi e kisa? Fanm ou bezwen? Jan m wè w la tou sou kote w ye la? Sa l ye la? Heheheh men kaka kounya tout kokorat nan lari bezwen fanm. Fanm ou bezwen la? Men zen. Wouuyy tèt chaje ou pa gon goud nan mouda w. Menm yon bekàn ou pa genyen. Tout machin jwèt ou a genyen m pa bezwen pale w pou w ta gon tout bon. Ou pye ou a pye. Kounya la w bezwen fanm. Salut. Oh oh! Sa w te di? Salut? Men kaka pale fransè. Hehey! Fout deplase w devan m nan. Kilè? La moral nan viv la bay mwen. Kounya la ayisyen yo gon mòd nou tout nan menm pano tout bezwen tout bezwen fè moun la moral. Asa, al ye la. Men gad mache, gad epòl li, epòl li kare. Ou ka al nan chèf wi baz. Woy, gad bouda l. Bondye ni fout yon bagay nan bouda pla! Kòman nou ye? Ou pa al nan vilaj? Gad do mesye a. Alo, sè m. Kisa? Ou ban yon mesye ban mwen l? Kisa k sou li? Mayo ble? Woy, men kaka. Ey, mesye! Ey! Woy! Ey! Eskize mesye, eskize, m mande w padon, m mande w padon, papa, m mande w padon. Nou tèlman bourik nan lari a, nou tèlman kochon nan lari a. Nou tèlman kochon nan lari a, nou pa menm, lè moun ap pale ansanm avèk nou, se kòmsi, e kòmsi se te nou ki te Bondye. Sa vle di yon moun ap pale ansanm ak, kèlkeswa jan w wè m fèt, se Bondye ki fè m konsa. Ou menm. Ou menm, mwen pa yon moun ki pou ta sipoze kanpe ap pale ansanm avèk ou non. Mesye, m pa konn eskiz. Mesye, eskiz, mil eskiz, m pa t konnen. M M panse se koze w te ye. Se koze m ye non kisa? M te di m gen foli koze. Tankou nou menm se konsa pa nan lekòl la nou pa t konnen l ditou. Nève m te nève wi sèm nou fè m. Ou nève de what? Èske w te nève ansanm avè m? Ou rekonèt mwen? Bon w ta di m sa lè m t ap pale a. Kisa m ta pral di w la? M annik salye w sèlman e tete w tonbe di wi. E salye w. Konsa paran nou leve nou? Mwen m paske m edike m wè m kanpe m di w salut. Ok. Padon sa pa fèt ankò mèsi. Oh! Pa vre vre kò pa nan figi. E Bondye fè m ba ou l wi. Ou ta boule m e chire m t ap chire. Pou t respekte moun. Ou pale tankou kochon. Pou te. Sa gen rezon wi lè l ap pale a. M pa menm konn moun nan gad jan m moute sou li mal. Moun nan annik salye m, joure m ap joure l, joure m ap vekse l, m ap vekse l, m ap Epoutan son byen li t ap fè pou mwen, son sèvis li t ap rann mwen. Gen bon moun sou tè a toujou. Wè si mesye sa pa t yon bon moun li te ye, lè konsa li ta sipoze menm souflete m nan lari a menm, li ta sipoze menm tire m. Gen bon moun sou tè a toujou. Lè nou nan lari, moun nan gen dwa rele nou pa menm sou koze a. Sa k di m mesye a renmen m? Bon, e pa tout moun ki rele w nan lari ki bezwen koze ansanm avè w, ki renmen w pou sa. Moun nan gen dwa epanye l ap epanye w de yon aksidan. Sa ka rive bous ou tonbe epi moun nan ap rele w, ou gen dwa panse koze l ap koze avè w. M pran sa kòm leson jodi a. M p ap janm fè maledve sa ankò ak moun nan lari.